Kèk bagay kontwòl lari a tonton men. Mafya, m sot nan lari a talè a menm, m kwaze de blòdè mafya, gade yo, m rale zam mwen menm gade pou m te fouye yo menm gade m poze mafya, m di non pita m ap pran pi byen, y ap pase kanmenm. Ou pa. Wè jan m te di Junior chaje a, w ap vote chanje Junior vre? Junior chanje konplètman. E m kontan sa anpil paske nan sitiyasyon l te ye a, li pa t bon ditou ditou. Ou konn kòman lavi a ye Gitou. Lè w wè ou toujou pi mal, se lè sa Bondye pral plis retire w nan sa ke w te ye a. Paske yo toujou di w konsa. Kounya a nou vin rele bagay sa yo. Apre sa kòman w ye menm Junior sa ki kòman aktivite w ye? Apremidi a tan bèl wi mesye. Gad mwen menm Junior tonbe nan mizik mesye. Menm si m pa fou, men m miyò ak li. Nan moman sa, gen bagay longue Vanessa m toujou sonje sa lanmou fè pou mwen. Toujou ap panse kote ke m te al pran. Men gen bagay longue a Vanessa, medam sa yo se yo ki fè yo anpil rekonpans epi anpil siplis. Bon, li gen dwa vrèman difisil paske lè yon moun te nan maltretasyon epi lè l vin alèz kounye a, li pa fasil pou fasil. Mwen m t ap byen kontan pou m te rankontre ansanm avè l pou li ba l enpe de nouvèl. Wi, m t ap renmen sa tou wi. Petèt li gen yon moun ki ede l, si l pa t gen yon moun ki ede l, m pa rete kwè li t ap kapab soti konsa san l pa t gen kòb, li pa t gen yon travay pou l ta fè. Byen petèt li ka nan mennaj li wi. Ou kwè ou kwè yon mennaj te ka ede l? Oh! M pa kwè sa. L ap difisil anpil paske fanm sa yo, ou p ap jwenn yo fasil konsa vre non. Men ou konnen moman sa yo, fi yo sitèlman pa bon. Si yo jwenn yon ti jèn konsa ki sitèlman bo gason, y ap ede l. Wi, yo kapab ede l vrèman. E li menm ki ka ba nou bon repons la. N ap byen pote l. Ok. Ban m pran lari a. Li a kanpe la menm. Li pa leve depi maten menm pa fè anyen. Yo, si maten mèt bay kontwòl lari a tonton men. Mafya, m sot nan lari a talè a menm, m kwaze de blòdè mafya, gade yo, m rale zam mwen menm gade pou m te fouye yo menm gade, m poze mafya, m di non pita m ap pran pi byen, y ap pase kanmenm. Ou pa pran sou yo menm Non min. Yo, gade, non te gen polis nan blòk la tou frè. Wi. Se pa fòt mwen monchè. Sa m sa fè on nèg tankou m, on nèg tankou m, on mafya tankou m, men nou genlè panse. Men èske w panse n ap kwaze avè yo? N ap kwaze avè yo. Yo sou moun, ey, yo gon ti plak li tankou pye bwa. Li chèch. Oh, m gentan bouke wi la. Chache mafya. Gade ki bèl li ye. Wi, li pa wi, 5h41. Ya, kilè n ap rive? Nan 6h. Gade, wè nèg sa, gade, n ap pran fout non sèl bout la, n ap fè l mab. Sa vle di, li pa ka pran flè kalòt non. Ki bò flè kalòt? Depi w soupe kou li mouri. Poze, poze, wi. Nèg sa yo, n ap pran yo. M konnen nan wout sa la, yo toujou pase. Oh, Dye tande. Men n ap gen kontwòl yo. Misye tankou yon ti pye bwa, depi w wè l w ap gad ti piti, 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 depi w wè l w ap gad konn se li menm. Pa gen afè makaka menm bòs sa. Pa gen N ap jwenn avè w kanmenm. Nou pa gen zam sou nou. Oh, n ap chache. Oh la la. Se bwòdè mwen ye lè. Yeah. Fè m tou. Pa m nan la, oh la. Pa m nan la, pa. Frè, gade, yo, yo, wè pita, fò nou bon, bon gwòg. Paske wè kòb, wè telefòn nèg sa yo, n ap pran yo, n ap bat nèg yo. Nou gon bon bagay la, e. Mafya. Kwè sa w di a, m ta pito ba w kore ankò, wi. Èske m wè sou sa? Pa fè m ri non. Wi. Bonswa medam. Mwen anfòm wi, e nou menm kòman nou ye? Nou anfòm, nou anfòm, e ou menm? Mwen anfòm. Ou pa fè twò byen non. Men fò di mwen nou pa etone pou mwen medam. Non, m pa konnen. Ou kiyès? E pa ou k rele Maylobi a? Wi, m rele Maylobi, pou wè si m ta renmen paske nou rankontre. N ap pale bagay vòlè, ann ale menn, nou nan wout nou bagay vòlè, vòlè ka vòlè moun, ou konnen vòlè ka touye moun. Byen bat bandi. Yo, depi lòt jou m pa gen kontwòl nou non. Depi lòt jou nou pa pase wè kote nou ye menm mesye. Bon lari a pa bon, bon lari a pa bon menm. Yo, mafya tchou. Pa pran respè nan men nèg yo, vwa men. Nèg ki kòman yo mesye. Non, mwen konnen tout sa yo. Mwen konnen yo, mwen konnen. Mwen konn ba yo kòman, mwen konn depi maten nou pa fè chwè men. Alèz mwen, alèz mwen. Fèk yon moun ke mwen te rankontre, ki te gen yon pwoblèm lakay, epi se mwen menm avèl la te fè pou ede w. Waw! Men nou vrèman bèl aprè midi a medam. Mwen m pa tap janm konnen si se nou menm. Antouka mèsi, ou menm tou ou chanje konplètman. Mèsi anpil. E ou konnen My Lobby, Bondye toujou di sa lè ke ou nan ou tonbe nan twou epi yon bon koken paw retire w nan mizè e yon jou menm si ke ou nan difikilte m kwè Ou kapab konpwann nan sitiyasyon ke w te ye lè w wè moun nan, pero ou pa gen dwa pou w tankou ap mal ti gade l, bagay sa yo. Men, mwen di nou anpil mèsi anpil paske kote m te ye, nou retire m nan twou e se gras nou menm ki sove m a pwojè a. Men non, ou pa bezwen remèsye nou pou sa. Gen dwa se Bondye ki te mete nou sou wout ou, epi pou nou te ka ede w, pou nou te ka ba w lavi. Ok my Lobby, m konprann sa w di a. Men, m toujou di sa. Tou, wè nèg sa yo? Wè nèg sa yo mafya? Aprè nèg sa yo pa renmen nou. Nou fè chèf manke arete nou. Yes man! Kòman fè nèg yo pa wè yo manke arete w, yo fè chèf arete w man. Non, ou gentan fè m fache la e. Non, m pa p pran respè ankò non, m pa p pran respè ankò non. Non, kòman ou pa ka pou ale konsa monchè? Ey papa. Kanpe la papa. Ou pa ka pou ale konsa. Kraze nou la, kraze nou la. Mesye, ban m di nou yon bagay. Ban m di nou yon bagay, mesye, n ap fè sesi, fè sela nan lari a. E depi maten pa sou son mòn, nou sigarèt nou poko fimen, fè makak. Bon, se sa k genyen. Bon, pa gen bagay sa fè pa pran. Oh, mesye, kòman sa, sa ye la, mesye? Oh. Si misye prete misye pou mande kòman sa, kòman sa. Non, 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 mesye. Kanpe la papa. Retire, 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 retire. Gade misye, nèg ap fè makak fè sik sou moun la men. Nèg yo gen lajan, fè kaka yo. Pa gen anyen ankò men. Pa gen anyen non, papa. Lache pye w, papa. Lache pye w, kouri. Yo, m ta tire misye, wi. M ta tire misye, wi, mafya. Nèg yo panse, yo, nèg yo panse mafya yo ye tou. Yo, wè gade, wè sa. Li pase. Wè, wè, ou menm pap janm vin dwat. Paske ou menm ou se pa gade, wè. Depi maten nou pa fè jwè la, men. Men, sa bon wi, men. Sa gen, ou gentan gen youn. Sa gade, nou tou pè. E, nou tou, sa e pou mèt mwen, sa ou mèt pran. Ou konnen men fò nou, an nou lage pye nou, nou pa ka rete konsa menm. Nou menm ye. Paske ou konnen, ou pral. E ke nou se yonn m pap janm bouke remèsye. E se yonn tou m pap janm pa ban nou valè ke nou merite a. Paske si se pa atrè de nou m te ka rive m te mouri, se konsa paske m pa t menm gen fòs pou m te kapab mache. Men pou wa depo dlo a epi pwojè a e nou ban mwen an m vin gen yon ti rezistans. Bon, jounen jodi a, m fè yon ti chanje konplètman ki jan m te ye a. Men ban m di w Junior, èske w al legliz? Bon, Trè byento m gen pou m fè sa wi paske nou konnen lavi a yo toujou di w lè ke ou pa gen yon bijou ale al pas paske yon patnè pa m ki fè m kado pè rad sa yo men m poko gen rad tankou pou m kapab al legliz paske. Mesye, sa k rele ti aplikasyon TikTok la mesye? Li vini pou l domaje tout timoun yo nèt wi. Yo fin pa konprann nèt non nan TikTok la mezanmi oo. Kounya tout timoun se TikTok, timoun, granmoun se TikTok men gad, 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 gad kijan sa ap byen pase la. Woy. M kwè a sa e m deside tou pou m chèche chemen legliz. M panse si w fè sa l ap bon pou ou anpil paske Bondye ede w anpil. Si w wè Bondye ka retire w atè a, li vin mete w menm jan avèk nou menm k ap mache nan sitiyasyon w te ye a, si w fè sa l ap bon pou ou anpil anpil. Bon. E Bondye ap kontan tou. Ok medam, m vrèman kontan wi e dèske m rankontre avèk nou jodi a. E lòt jou m te jwenn avèk Vanessa men m t ap mande pou ou, li te di m li ta pral lakay ou. Bon, jodi a m jwenn nou de anpil e sa yon bèl bagay lè ke de jèn reyini pou met tèt ansanm pou n kapab viv. Ban m di Malone, kòm nou te kòmanse ede Junior, nou ka fè tout sakrifis, kòm li di se yon moun ki ba yo fè rad legliz, n ap fè tout sakrifis pou n bay rad fè legliz. Paske pou kote l soti, li sipoze al legliz. Pa gen pwoblèm. Depi l deside, depi l vle al legliz lan, nou prè pou nou ede l. Bon, ok medam, m vrèman kontan wi paske nou di m sa n ap ede m men mwen jis pa wè tankou pou m gade nou nan je paske sa son wont yon ti jèn m ye epi se moun ki pou ap fè m kado. E nan mafya, piti sa genlè menm piti vre. Men li pa piti vre non men piti vre men se fre piti sa yo mwen m pa ka jwenn mwen non. M vrèman sa wè sa tris anpil anpil. Ou pa bezwen wont Junior paske nou gen fanmi. E m remèsye nou anpil. E m kwè ke Bondye ap toujou beni nou. Ankò, m kontan rekwaze w ankò, menm lè m te kwaze w nan sitiyasyon, m panse lè m te vin wè w ankò, m pa t ap konnen se ou menm. Bon, malerezman m te gentan jwenn ansanm avè w, m te gentan di w kòman nou Ebyen dakò Loby, e ni ou ni Vanessa, ke Bondye pwoteje nou, ke Bondye kouvri nou, Bondye mete plis nan men nou, epi toujou pa neglije e al legliz tankou kòm nou ap banm konsèy paske m gentan wè nou se yon sè legliz e mwen kontan sa e Bondye gen poul mete pi plis nan men nou toujou. Dakò, ou menm osi, m espere ke ou kenbe pawòl lan tou, ou pataje l avèk tèt ou osi. Dakò, mèsi. Ebyen dakò Loby. Dakò, pa gen pwoblèm medam. Dakò. Kenbe Bondye medam. Dakò. Ti TikTok kounya nou vin rele bagay sa yo. Apre sa kòman w ye menm di nou sa kenbe kòman aktivite w ye. Rezo, sa gen koukoun. Yo, kijan w kanpe nan vil la pou? Yo, mafya, kijan w kanpe nan vil la? Yo, jwe a. Ki bò nan vil la menm? Shit, y ap pale a misye menm, y ap pale avè w ba nou yo fè makak. Mesye, bon, e nèg bò isi a m ye, mesye. E nèg bò isi a m ye, mesye. Mesye, nèg bò isi a m ye. Mesye, nèg bò isi a m ye, mesye. Non, e nèg bò isi a m ye, m di w, mesye. A, a, mesye. Mesye, m di w, e nèg bò isi a m ye. Tire misye, nou mèt kite pantalon sou misye, non. Tou. Ou mèt kite, yo, ou mèt kite pantalon, ou mèt kite pantalon sou misye. Ou mèt kite pantalon sou misye, mafya. Yo, kouri menm. Yo, kouri frè. Yo, kouri. Ou pa bezwen bay misye kou. Ou wè jan m te di w Junior chanje a, ou wè Bondye chanje Junior vre? Junior chanje konplètman. E m kontan sa anpil wi paske nan sitiyasyon l te ye a, li pa t bon ditou ditou. E w gen dwa wè gen lòt moun ki pase ki imilye l, ki pa ki kritike l, yo gen dwa di se nan afè moun, bagay sa yo. M kontan sa anpil anpil. Nan fason sa a, Mylodie, fò nou kapab ede Junior pou l ka jwenn yon moun legliz pou l pa lage tèt li nan vakabon deyò a, pou l pa tonbe nan menm sitiyasyon an. Bon, m panse nan sitiyasyon l soti a, fò l ta pran yon leson kanmenm. Menm lè m pa konn kòman l te kòmanse pou l te rive ladan l. Men m panse fò l ta pran yon leson. Kòm di w, menm jan Li menm tou, li pa t ap renmen pou l retounen nan menm sitiyasyon an ankò. Menm jan Bondye chanje l nan sa l te ye a, mwen te kwè Bondye ap toujou kontinye fè wout la. Epi, sa w panse l ap ta wi? Ann ale non, ale. Ke mesye, si m pa pran pòz m mouri la, yo tire m wi. Mesye, yo entèlijan papa, bon m al lakay mwen papa. Kounya sa m pral di manman m la. An nou kaka mesye. Yo pran telefòn nan tou menn. Èske yo pran telefòn nan? Mwen m panse e pa m nan sèlman yo pran. Mèsi. Si nou pa gen bagay sou nou, si nou pa gen bagay sou nou, wi. Kote nou pral fè a madanm nou menn, nèg yo pran telefòn nou menn, sa nou pral di, sa nou pral di madanm nou yo? Tout plezi yo gade. Jan nou gentan prepare fresh nou menm. Yo pran jakèt mwen kenbe menm la monchè. Tout plezi, plezi a gaye. Menm kòb m te gen sou mwen nèg yo pran, menm kle kay mwen menm nèg yo pran kle kay mwen, kounya yo pa m pral fè kouman. Bagay nèg yo pran sou mwen, pito nèg yo te touye m fwa menn. Nèg yo, talè, non, talè menm, nèg yo fè m nève papa, fò m tounen nan mouda nèg sa yo menm, bon m ta tire nèg sa yo menm, oh. Telefòn mwen m genyen m achte byen chè yon iPhone ankò wi menn. Bòs Gito! Oh, sa se pa Junior? Sa k gen papa? Junior, sa k ap fèt? Konnen menn. Sa k cho menm? Ah, ou konnen nèg poze menn. E pa ou m te wè nan lari a menn. Se mwen menm mèt la, sa k gen menm, sa k gen, sa k cho, e pa w vin pi gwo nèg pi fre menn. Ou konnen oblije menn. Nèg ap pase mizè, men malgre sa nèg ap met ti fresh sou li menn. Bon, ou konnen bòs Gito. Nou la, nou n ap lite paske ou konnen kòman bagay yo ye menn. Yon jou pou w kapab nan mizè, men yon jou tou Bondye kapab retire w nan sa w ye a. Ou konn kòman lavi a ye, ou pa janm konn dekouraje avèk lavi. Yo toujou di w, lè w wè w pase pi move moman, se lè sa Bondye pral retire w nan mizè ke w te ye a. Yo menn, m kontan wè w wi menn. Yo, kenbe la menn. Pa lage tande baz. M tap panse menn ak lavi kote pwoblèm mete w menn. Men depi lè m wè w la menn, m wè w chanje menn, kenbe la pa lage. Bon, ou konnen Gito, lavi a e konsa paske yo toujou di w lè w wè yon moun pi mal. Foto madanm mwen sou li toutouni ankò menn a damn shit. Ou wè si menn si m pat pèse menn m tap tounen de telefòn mwen men m pa vle pran bal menn. Kòm nou eziye nou achte yon lòt telefòn nou ale menn. Gad. Wè lè m tounen mwen k konn sa map fè nou tande bann ti vòlè. Gyèt manman nou. Ay pot konprann. Ou konn kòman lavi a ye Gito. Lè w wè ou toujou pi mal, se lè sa Bondye pral plis retire w nan sa ke w te ye a. Paske yo toujou di w konsa, lè yon moun imilye w, se pa mouri w mouri, e se pa Bondye ki imilye w. Men nan fason sa, m reviv ankò. E gras Bondye, Bondye ap toujou ban m plis kouraj e pou m kapab e swiv li tou. E pou m kapab fè respè avèk tèt mwen epi konpòte byen nan lari a. Yo, m kontan menn. Pa di m se de medam yo ou ta pale m de yo a, se yo ki mete w e fre konnya menn. Bon. Wi, m t ap renmen sa tou wi. Petèt li gen yon moun ki ede l, si l pa t gen yon moun ki ede l, m pa rete kwè li t ap kapab soti konsa san l pa t gen kòb, li pa t gen yon travay li t ap fè. Byen petèt li ka nan mennaj tou wi. Ou byen jwe fre la piti. Ou kwè yon mennaj te ka ede l? Oh! M pa kwè sa. L ap difisil anpil paske fanm sa yo, ou p ap jwenn yo fasil konsa vre non. Men ou konnen moman sa yo fi yo sitèlman pa bon. Si yo jwenn yon ti jèn konsa ki sitèlman bo gason, y ap ede l. Wi, yo kapab ede l vrèman. E li menm ki ka ba nou bon repons la. N ap priye Bondye pou nou jwenn. Bon, Gito e, pou byen di w m te wè yonn nan medam yo men m pa t konn si se yo menm. Se Vanessa. Men m potko rankontre avèk Maylobi paske bagay yo te vrèman kritik pou mwen nan mond lan. E vrèman terib pou mwen. Gras Bondye, men Bondye retire m kounya. Gad kote m ye. M kwè ke nan fason sa, Bondye ap vin fè m pi byen ke jan m ye a, e pi anfòm tou ke jan m ye a. Yo, pou kriye m kriye menn, plenyen menn, pou Bondye te tire w nan sa ou te ye a menn. Pito, e tout zanmi m wi. E tout zanmi m ki ap mache plenyen pou mwen an, e pa sèl ou menm non. Yo, m kontan wi menn. Monchè, Pito paske ou se yon nèg m pap janm lage, ou se yon nèg tou m ap toujou priye Bondye pou Bondye kapab toujou pase avè w e toujou pwoteje w nan tout sa ke w ap fè e tou mache chemen w kòrèk jan ke pou w kapab mache l. Ou se yon nèg m apresye anpil. Pa gen pwoblèm menn, toujou met ti frè sou m pral lage w nan baz menn. Ey, Marie oubli sa menn, ou pa rele nimewo, ou pa ban m nimewo menn. Gito, kòm n ap gentan pale e kòm se pase m ap pase m wè w ap vini la, mwen menm m jete m Gito. N ap fè tout fòm pou n pale, oke? Oke, pa gen pwoblèm. Ebyen dakò Gito. Dakò. Gade Junior menn. Kèt mesye. Bondye chanje lavi moun vre mesye. Talè talè sa nap fè konsa guys hein nou fin gade video a epi nou pa abòne a chanèl la hein silvouplè abòne a chanèl la klike sou ti ba wouj sa mezanmi klike sou li abòne a chanèl la epi klike sou ti klòch la ki kotel la mezanmi abòne abòne mezanmi abòne a chanèl la ou konprann pou renmen nou e pou nou nap travay alò.